Hey, kòman nou ye? M espere ke nou byen. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo kote ke ankò yon fwa nou pral pale de cheve. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou ki vrèman enteresan e ke mwen te enspire m de chèn Naturally Nissy and Matty pou m te kapab fè videyo sa. Se yon videyo kote ke yo t ap, youn nan yo, m pa konn si se Wissy ou si se Matty, m kwè se Wissy, kounye a m plizoumwen ka fè diferans yo depi lè Matty kreye pwòp chèn pa li apa. Mwen ka plizoumwens diferansye yo kounye a. Nan videyo sa a, li te pataje ansanm avèk nou bagay granmoun lontan te konn fè pou yo te kapab kenbe cheve yo long epi an bòn sante. Se yon sijè nou kapab fè 100 000 videyo sou li paske gen anpil sekrè granmoun lontan yo te konn itilize pou yo te kapab kenbe cheve yo an bòn sante. E apati de kòmantè mwen te wè moun yo t ap poze l kesyon nan videyo a, mwen chwazi pou mwen kapab fè videyo sa pou nou ki ap vrèman enteresan e ke nou menm tou nou ap vrèman renmen l. Donk se pou sa mwen deja mande w mete yon like paske nou toujou ap gade videyo m yo a full, men kantite like lan pa janm kowòdone ansanm avèk kantite moun ki gade videyo a. M pa konn pou ki rezon, si se renmen nou pa renmen yo. Donk si nou vrèman renmen videyo kote ke m ba nou konsèy pou cheve m yo, mete yon like. Lontan, cheve granmoun yo te toujou an bon eta, an bòn sante. Yo pa t konn itilize pil pwodui ke n ap itilize la yo. Yo pa t gen yon pakèt amwa plen pwodui. Yo te vrèman ekonòm nan tan lontan. Donk yo pa t vrèman gen yon pil, yon pakèt pwodui yo te konn itilize pou yo te kapab kenbe cheve yo an bon eta. Donk, m panse youn nan pwen fò granmoun yo te konn genyen nan sekrè cheve yo, se pa mete twòp pwodui nan cheve yo, pa mete pil bagay alafwa. E wi, m panse ke se yon pwen ki vrèman valab di moman ke ou pa satire cheve avèk anpil pwodui, ou kite cheve a respire de pa li menm, ou jis bay yon booster, kèk ti bagay ke l ap bezwen, ke nou pral wè pi devan ansanm avèk mwen, paske mwen pral pataje ansanm avèk nou yon resèt granmoun lontan te konn fè anpil pou yo te ka fè cheve yo rete long. Dezyèm bagay granmoun lontan te konn fè, yo te renmen rale cheve yo anpil. Se yon eksperyans mwen fè tou, e nan videyo kote ke mwen pral pale nou de erè mwen te konn fè ansanm avèk cheve m nan premye avanti kapilè mwen an, m ap pale nou de sa tou. Donk, yo rale cheve yo anpil, yo kite cheve yo byen detire, yo byen demele l. Nouvèl tandans la aktyèlman se mwens demele cheve w, plis li pouse. M panse l pati apati de moun ki gen rasta yo, kote ke nou wè yo pa janm demele cheve yo, e ke cheve yo pouse. Men nou ka wè nan tan lontan, granmoun yo te toujou konn ap rale cheve yo, yo te toujou konn ap demele yo. Lè y ap penyen, yo fè cheve an fen, kòmsi pou peny lan kouri swa ladan l. Sa se youn nan sekrè ki kenbe cheve yo long. Cheve yo toujou byen detire, byen demele, yo pa kite yo anmele pou yo kapab vrèman pa gen kas. Paske mwen remake plis cheve a anmele, se plis li gen kas. E donk yo vrèman konn demele cheve yo swa, byen swa, san yo pa pase l, san yo pa met pèmanant, men cheve a konn swa nan men yo lè y ap penyen. Katriyèm bagay oubyen twazyèm bagay yo te konn fè anpil, yo te konn detire cheve an avèk yon sòt de fil oubyen yon sòt de fè. Gen granmoun lontan ki toujou pase cheve yo chak 2 mwa oubyen chak yon mwa konsa pou yo kapab wè longè cheve an, pou yo kapab detire l, pou yo kapab wè nan ki eta ke li ye. Petèt nou ka pa kwè sa, men nou sonje fè ki te gen yo annik foure l nan yon recho dife, epi yo pase cheve yo, te konn kenbe cheve an byen detire. Yo demele l anpil, yo detire l anpil. Yo te konn itilize fil la anpil, anpil. Sitou nan zòn lwès, moun yo kwè nan fil anpil. Nan nò, nou pa gen koutim sa. Oudimwens, lakay mwen, m poko janm wè moun penyen a fil jamè nan lavi m. Men mwen konnen nan lwès, se yon koutim ki vrèman kenbe, ke moun yo vrèman itilize l. Pa egzanp, Lagonav la, moun yo toujou ap met fil, jèn moun, granmoun, epi w wè cheve yo toujou rete byen detire. Chak baton cheve byen detire. Paske lè w pa detire cheve an, yo pa konn vrè longè cheve w, yo petèt kapab di, a, cheve a pa janm pouse, a, cheve a pa janm grandi. Alòske se yon cheve ki grandi, se jis yon cheve ki pa detire oubyen yon cheve ki pa demele. Pil. Yo pa t konn ap mete pil pwodui, jan m di nou nan premye pwen an, men yo te kwè nan ti lwil yo anpil. Lè m di yo te kwè nan ti lwil yo, yo te konn pase ti lwil yo anpil nan rasin cheve an, fè ti masaj. Gen nan yo k konn ap di menm, gen nan yo k konn di menm, Pitit, vin grese rasin cheve a pou mwen. Donk yo te kwè nan sa. Gen nan yo ki te konn itilize anpil vazlin, nou p ap bay tèt nou manti, nan tan sa a, anpil petwoleyòm, anpil vazlin te konn itilize. Men tou, yo te plis kwè nan ti lwil yo. Ti lwil maskriti an, se te sa nèt. Yo te konn itilize l anpil, ti lwil zaboka yo, ti lwil kokoye, yo te kwè nan sa yo anpil. E yo te jwenn rezilta, yo te jwenn rezilta lè yo te konn itilize yo, en, yo te konn jwenn bon ti rezilta yo. Epi lòt pwen ki vini toutswit apre, yo te kwè nan ti mase po tèt yo. Yo te kwè nan ti masaye l, lè y ap pase lwil la, yo pran tan, ou konn wè lè y ap grese cheve timoun lontan, yo pase grès la, epi yo dwèt la foubi ladan l. Donk yo te kwè nan ti masaj la. Yo te konn ap fè de bagay yo pa t menm konnen ke sa yo te ye, men ki syantifikman pwouve ke yo aktive pous cheve a, yo aktive cheve a pou l kapab an bon eta. Donk ti masaj yo, yo pa t neglije l avèk ti lwil maskriti yo, bliye sa. Yo te konn fè yon lwil anpil lontan ki rele lwil zonyon. E jodi an la, mwen pral pataje resèt la ansanm avèk nou. E nou pral fè yon challenge, m ap fè videyo challenge la pou nou. E k ap sòti aprè 2 mwa, kote ke mwen pral fè 2 mwa ap itilize lwil zonyon sa nan tèt mwen pou m wè reyèlman kòman l fonksyone. Paske mwen fenk koupe cheve an. Byen ke cheve m gen anpil volim, jan nou kapab wè li. Men mwen pral eseye ansanm avèk lwil zonyon an pou mwen wè pandan 2 mwa kòman l ap ye. Poukisa yo te konn itilize lwil zonyon sa anpil e poukisa mwen menm, mwen chwazi itilize l nan tan modèn sa pou nou kapab wè egzakteman si resèt granmoun yo te konn fonksyone, si reyèlman yo te bon, si reyèlman se de bagay nou sipoze fè. Se tou senpleman paske zonyon an gen anpil pwopriyete, anpil bòn pwopriyete pou cheve nou. E m ap site pou nou, se de bagay ki vrèman fonksyone pou kapab fè cheve an an bon eta. Asoufre sa, li aktive sikilasyon sangin nan. Nou konnen lè sikilasyon sangin nan aktive, lè l cho, kisa l fè? Li bouste pous cheve an. Li fè san sikile. Plis san ap sikile vit nan po tèt ou, se plis cheve w ap kapab pouse. Donk, wi, zonyon an ede cheve w pouse, m kapab di. Yonn nan premye eleman oubyen premye byenfè m kapab di ke l genyen, se aktive pous cheve an. Pa bliye zonyon santi di anpil, donk lè w fè lwil sa l ap yon ti jan konplike pou w itilize l, men mwen konseye w eseye l kanmenm e mwen konseye w fè l, paske aprè w ap vrèman kontan. Aprè 2 mwa n a wè rezilta a sou mwen, n a di m egzakteman kisa nou panse. Dezyèm bagay zonyon an fè, li aktive pwodiksyon kolajèn. Kolajèn nan, pa bliye se li ki ede po tèt la renouvle, se sa m te ka di ki kenbe po tèt lan jèn, paske si po tèt ou gen anpil laj, ou gen plis chans pou pèdi cheve. Donk plis li kenbe po tèt lan jèn, plis cheve an rete an bòn sante, se plis, jis plis po tèt la alò rete an bòn sante, se plis w ap gen yon cheve ki an bòn sante. Twazyèm pwopriyete zonyon an, li se yon antibakteryèn, donk li ede po tèt ou rete clean, po tèt ou rete san hongos, san vye kap, san vye bagay ki pral dekale po tèt ou, ki ap fè cheve w tonbe. Donk li vrèman se yon antibyotik pa ekselans pou po tèt ou. Li retire tout bakteri, tout bakteri ki pral fè cheve w santi. Lòt pwen ki enpòtan pou zonyon an, li bay cheve w anpil fòs. Lè m di w fòs, li bay volim. Moun menm jan avèk mwen yo ki gon cheve, ki gon fòs avèk yon volim ekstraòdinè, ou pral gen plis volim, ou pral gen plis fòs nan cheve w. Si w se yon moun tou ki pa gen volim nan cheve w, cheve w payaya, cheve w fèb, cheve w pa gen fòs, li pay, l ap ede w ansanm avèk tou sa. Epi, dènye pwen pou n fini avèk pwopriyete zonyon an, li anpeche cheve w kase. Pou aplike lwil zonyon an, li sipè senp. Mwen pral aplike l nan po tèt mwen sèlman 2 fwa pa semèn. Pa bliye mwen p ap satire cheve m, paske granmoun lontan yo pa t konn satire cheve yo. Mwen p ap mete pil bagay nan po tèt mwen pou anpeche po tèt mwen respire. M ap aplike l sèlman 2 fwa pa semèn. Mwen p ap penyen ti très piti piti. Yes, e m sonje Wissy te di nan videyo l lan, granmoun yo konn penyen ti très de dwèt anpil. Mwen nan ka pa m, granmoun mwen gen nan lespri m ki te konn vrèman fè cheve yo pouse, m pa t janm wè yo penyen ti très piti piti. Sa m te konn wè, mwen te konn wè yo penyen gwo très. Gwo très, sa vle di yo gen dwa fè 10 très nan tèt yo, oubyen 8 très nan tèt yo, sitou lè cheve yo kòmanse vrèman long, yo pa t pran tan fè ti pye ti pye. Donk mwen menm m ap pati sou menm baz la, mwen pral fè egzakteman menm jan ansanm avèk sa m te konn wè ki te konn gen long cheve yo. Pa egzanp, granmè m te konn gen anpil cheve, donk m ap pati sou menm baz la, mwen pral fè cheve an, kòman m te ka di, mwen pral fè cheve an gwo très, gwo très. Dotan plis, nan videyo m ap pale nou de cheve mere m te fè yo, n ap wè se yonn nan desizyon ke mwen pran pou mwen pa fè pil ti très nan tèt mwen ankò. Donk mwen pral Fè l menm jan ansanm avèk yo, epi n ap retounen sou videyo sa aprè 2 mwa pou nou vrèman wè kijan l fonksyone. Jodi an la nou an janvye, m pa konn egzakteman ki dat videyo sa ap monte, m ap kite dat la la, epi n ap retounen ankò nan menm dat la pou nou fè evalyasyon longè cheve. Cheve m pa gen gwo longè pou m te kapab rale montre nou vrèman. Donk sa se longè cheve an, men kote l rive. Epi n ap retounen ankò nan 2 mwa pou nou wè egzakteman ki kote ke li rive. Donk la m ap kite nou avèk resèt lan, kòman mwen prepare lwil zonyon mwen. Se yon bagay ki vrèman fasil, ki vrèman easy. M ap kite nou ansanm avèk resèt sa la. Enjoy li, di m si nou renmen resèt lan, si nou fè l deja. Epi pa bliye n ap retounen sou videyo sa nan 2 mwa ankò pou nou kapab wè egzakteman kòman li fonksyone. Mwen ap itilize yon ti zonyon mwayen ki pa twò gwo, nou kapab wè gwosè l la. Sa e gwosè zonyon ke mwen ap itilize nan resèt la. Ok, so kounye a mwen dekoupe zonyon yo an ti mòso. Mwen mete yo vrèman fen. Nou wè? Nou wè gwosè mòso yo? Mwen mete yon premye kouch epi mwen mete dezyèm kouch lan sou li. Li fè apeprè 2 kouch. Kounye a, sa m pral fè se mete lwil. Mwen itilize lwil doliv pou mwen kapab kouvri tout zonyon an. Ok? Ou kapab itilize lwil cheve w plis ale avè l la. Ou kapab mete maskriti, men nan ka pa m nan, mwen mete lwil doliv. Li ekivalan a yon ti tas moun yo konn bwè kafe a, ok? Mwen asire m ke tout zonyon yo byen kouvri. Apre sa, mwen ap jis foure l andedan yon sachè pou mwen kite l la pandan apeprè 3 jou. N ap kite l 3 jou pou li ka byen masere. Sa vle di pou lwil la ka tounen lwil zonyon, pou tout pwopriyete zonyon an kapab rantre nan lwil lan. Apre, nou ap jis koule l pou nou kapab itilize l. Nou ka foure l yon kote ki cho pou li kapab masere de fason plis rapid. Granmoun lontan yo te konn itilize sa yo rele anpil chalè, yo t ap mete l sou dife pou yo fri l, men sa pa twò twò bòn metòd la, li preferab ou kite l masere de fason trankil, san w pa twò prese, kite l masere pou kont li. Jis mete l yon kote ki yon ti jan cho, epi l ap masere pou kont li. Se pou sa mwen ap vlope l avèk yon sachè plastik tou. Donk vwala, men kòman mwen vlope l, m ap kite l fè 3 jou an la konsa. Epi aprè 3 jou, m ap koule l, mwen mete l nan yon ti boutèy. Epi n ap wè nan 2 mwa pou nou jwenn rezilta. Donk vwala! Pou konsève zonyon w, lwil zonyon w, pa mete l nan solèy, pa mete l kote ki cho, konsève l yon kote ki fre, ou kapab mete l nan twalèt ou, pa mete l nan frijidè tou, paske a chak fwa w ap itilize l fò ta va chofe l, pa bliye se masaj ou pral fè nan po tèt ou ansanm avèk li. Pou itilize l, ou gen dwa pase l tras pa tras, ou gen dwa itilize l nenpòt jan ou vle. Tout enfòmasyon sa yo, m ap ban nou li nan 2 mwa lè mwen fin fè challenge lan. M espere nou te enjoy videyo sa. Pa bliye mete yon like si w poko fè sa. Ah, m ap swiv ou, mete yon like. Epi abòne nan chèn sa si w poko fè sa tou. E sitou pataje videyo sa avèk yon moun ou konnen ki ka enterese. N ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!